Kite m di sa pou listwa. Dadou te popilè, m fèt tou popilè. M popilè nan katye lakay mwen. Mwen popilè sou katye m vin viv. Mwen popilè, m fèt tou popilè. M fèt nan fanmi popilè. Jodi a ou rantre Laplèn di Kildesak, ou ta di lafanmi Alezi, yo di se gòl li ye. Jodi a jiska dat, malgre sitiyasyon an konplike, w ap di lafanmi Alezi se laklas wi, se la grande famille. Y ap sonje nou. Byen si! M se pitit Gusman Alezi, m fèt popilè. Mwen vin pale nan radyo, m vin tout bon, pa m te nan yon radyo ki te tou popilè, ki te Phoenix FM, ki m salye Ti Vilbon sou track sa a, Black Jean, tout moun, Ti Joel TJ, E pa mwen k ap di sa, e pa mwen k ap di sa. M ap pale w de li. Se bon, e la m te gen dwa pa t gen entènèt tou. Bon, lè sa pa t ko gen. Pa t gen entènèt. Pa t ko gen social media. Menm nan zòn kote m popilè, mwen gen fanmi. Donk kesyon nèg ap di m ou fè m popilè nan kisa? Ou bon m, mwen ba ou, nou pataje. Dayè, m te gen yon pakèt moun ki te prè pou mwen. Men m te ka fè yon chwa avèk yon moun ke m pi alèz. Donk pa gen nèg ki fè m popilè. Pa fè sa. Nou, l'un et de l'autre, a on besoin, a on moment ou a on lòt. Donk kesyon pou nèg y ap voye monte.